Yon pwoblèm. Yon pwoblèm. Yon pa fè ta chèf farin, non? E de chantè pale. Oh! Gad gwosè yon byen mesye. Ah, ou pa ta believe that? Ou pa ta kwè sa. M pral byen pase la wi men. Pou nèg yo, poutèt fanm kap pase pou nèg yo wè, mesye pou nèg yo ap manje gwo byen sa menn. 5 dola wi menn. Gwo lajan an Ayiti menn. Pa fasil pou fèt menn. Pou nèg yo gen gwo byen sa nan men pou yo pran. Bondye fè depi maten m pat manje menn. M pral byen pase avèk sa la. Shit men, bon m kòmanse, bon m kòmanse bay li la non men. Hey, my girl, my girl. Come to me, come to me, please. Pa mal non, come to me. Salut. Salut. Bonsoir. Donk, ou konnen, se nèg a Swagga Boy la ki nan zòn nan, donk. Sa fè, ou konnen, m pa twò renmen koze, men m pa. E sa fè ri, men se vrèman malere. Paske gran nèg pa koze. Kòm depi maten m poko manje, m te gen yon ti pen la. Ban m pran l manje toutan m te ap radote la. Koze k gen isi. Koze isi yo anpil. Men sa ke Tchema. Mwen m konprann bagay la se yon bagay ki senp. Poutan bagay la trè konplike. Kounya nou ka. Hey! Ou mèt ale madanm nan, ou mèt ale. E de chantè pale. Ale. Alò ki isi mesye. E ou fè m jete pen m nan? Koze k gen isi. Koze isi yo anpil. Men sa ke.